Sa gen plus pase 5 an, anvion 6 l'anè, gen juj Jean-Wilner Morin, si m pa trompèm, ki tap travèl sou dosye Jean-Max Belrive, ke yèm te banonti lòs yè la donl. Ki te mèm metè yon interdiksyon de depar kont misye, par rapport a instruksyon ke l tap mènen, nan ka divers dosye, non Jean-Max Belrive te site. Ase goun neg ki te nan kabine Belrive, ke bel riv te plase ou te brase la jan blanchi la jan bou li. Kon de si de yer. Jus jan ou il ne a mor ren. Misyon nan ordo nan sli. Non solman te tan de jan max bel riv, ke l te manke metan bakon. E sa te fè mwap di lon e gouv le fon bagay. Pozon aksyon. Mwa bezen kont sa te pral fasa apre, mwen pozon aksyon. Paske ou e peyi sa nan nivou ni la, fwa n'poze aksyon. Ou kon e? Haiti, politik la prime, e sou tout bagay. Politique primée sous toute bagaille. Ouais, euh, ou à moi-même, toujours parfois les constitutions articles mais c'est détail. C'est détail. Politique la primée sous toute bagaille. Mais c'est ça qui va être là. Parce que le juge jean wilner un fin de temps Jean-Max Belrive, il a assez de pour te Kembe, monsieur le patron de la Kali. Mais politique là poids politique là Fait que soit-il pour le ministre, etc. Bah bon, poids politique là Et mais ça qui passe. Pou yo te ka, e sa te fe, la mwen nega bat bravo, pou ye ki tet kale, bagay sa yo, mwen mwem don ti gen bagay, genbe a ke nou ignore, nou minimize. Meme ekip magouye sa yo, de priver, rivejus ka Jovenel Moïse. Pou yo te kapab leve interdiksyon de depar, ki te lanse konti Jean-Max Belrive. Woun sa degyo fe? Woun sa Jovenel Moïse pa por fe? Li pa renouvle manda, juj Jean-Wilner Morin. Et n'est-ce font un de mal taillé entre ce que la République a. Et gouvernement, ils font un autre juge. Traverse l'océan. Et puis, c'est gardé, ils ont gardé, ils ont Jean-Max n'a pa pas gagné de départ qui compte encore. Donc, de ils ont dit que oui, pays, de qui pays ils n'ont parlé C'est nous qui de les pays. Parce que nous n'avons pas encourager le valeur. Nous n'avons pas apprécier ça qui est bon mon cap aide pays ou bien tavelé des pays Tendez bien, bien oui Nelson nek nèg police Salut. salue bien oui nèg qui tavler aide pays nous pas baue appréciation au contraire nous nou, n'a à déstabiliser écraser humilier jusqu'à ce que décourage décourager pour quitter pays et le connait tété veut dire nous vérité ya, et puis nous fâché le Mercier Moïse depuis au cap et puis nous fâché et puis nous restons tout pour nous tout éteindre parce que le trop causé. Mais bon Dieu, pas de ban permission. <laughs> je Bon Dieu, pas de quitter le fait ça. Je dis, si on va mal, c'est le jour où on Parce que, bon, donne-moi une petite bagaille. Si je dis à la Haïti, c'est parce que Haïtien, d'accord, que nous avons ça. Nous, d'accord. Parce que, bon Dieu, si nous-mêmes, je dis à la, nous avons souffert. Et ça fait, comment t'aimes fait matin, là. Tendez bien. An ba an pos Dali vale Men se paske Dali di ke Nan komantel fe a Tande ri Kon Dali e vye neg nou E pi menm toujou ap suiv salap di Salap ekri Panse ke li logik Menm jan li suiv salap ekri to E pi komantel Se paske Dali fon poen Ki kan menm Ki gen sens li E kon bagay nou vle Dali kompran Ne konen Da li di ke, ki sa yon timoun gen pou we aksan, aksyon manman man lak papal, ki ta politisyen malfra korompi, ou bien asosye gang, si aksyon yo personel, chati man yo dwe personel. Imagino ou l'ekol aksyon mi ou, e boutan de nan ou nan lis sanksyon, pasko se pitit yon politisyen. Mouvez afe. Sa enjist. Sa yon bon parol, da li di, Mwen tade byen la sosyete. Mwen te repon da li kon sa. Mwen eh, sa mwen te repon da li. Mwen sa mwen nou we gen pil reaksyon bati komantem nan. Mwen di da li, mwen te komansa ekzod 20 versen 5. Ki eski gen bibla? Ouvel bibla de ekzod ekzod 20 versen 5 pou e sa l di? Fwa li bibla tou, gen pil koze la dan. Mwen si mwen ekzod la gen lot koze l di, an pranti bati sa. Wone, wone, bibla l pare ton baga kontradiktor tou. To. Gen pil baga li dou Ou para kompren yo konsa konsa. Men mde komansi ak exot 20 verset 5 la. A Lil pou wè saldi, yè sou gen bib ka la kaj ou la. Dok fò gen bib wè, Marie Saint Louis. Ouvre bib la. Mde komansi ak exot 20 verset 5. Ewi mdi dal imè, bel lè son pou tout net, pou tout net si spen volo. Tande bien la sosyete. Mdi se bel lè son, pou tout net si spen volo. Nan tan tap grandiya, Debi paran ou te volo nan katiye ya. Mem yon bon vie rev. Ou pap jom kafe pou ken jen fis ou katiye sa. Pasko soti nan frami volo. Si ale ki le, volo sou moun. Se koun ya volo sou moun. Mbado kose. Moun nan tem tap leve. Debo neg te volo nan katiye ya. Yo tou kom si voye neg sa nan kwen. Mem yon bon vie rev li pap jom kafe sou katiye ya. C'est là à côté des demoiselles-là, par un des là pour aller poser la question. Pose Mais, qui j'ai nommé Moi, là, moi, moi, oui. Puis, qui est-ce même Qui est-ce qui fend mou dans la zone-là Vous comprenez il faut qu'on bâille des Sous famille sous Tonton, sous Grenard, sous, vous comprenez, sous Tatio, toutes monnette Et puis, grand mouniop qui doit aller, oui. Après ça, on comprenez, dit demoiselle là eh, attention, vite, La ou pa kal nan zon sa. We, we neg sa, tonton mouche te volon bef pi ou la. We, an wola kay neg sa te volon bef. We, we neg sa, sou ansyen volon bef li ye nan fami yan. Samba te fe chante sou li. Ou rempren, nou men lakay pa nou, nou pa kavin bay samba kontinye chante sou nou.

même Madouba va dou bailou changer kounya même madoda c'est c'est tendu bien même madoda c'est kounya oui kounya nwe neg moi émission e avan gade émission là sou on et pas canal bleu on pas songer qui bagaille et gade émission moun yo a fait promotion madoda et puis me dit ah et ben nous kounya nous nan gros mode un gros livre gros livre oui ça dit nan temps éclairé ngen kounya gon paquet de bagarre moi m'pa te yo M sezi, me tonne, me tonne, e me tande, n di, n di kompe dali, tande kompe dali. Se bel lisan, oui. pou tout net sispan volo. Nan tan tap grandiya, debi pa ronte volo nan katiya, menm yon bon vie rev ou pap jem kafe pou ken jen fi sou katiye sa, pasko soti nan fami volo. Se ale ki le volo sou moun, tout moun kap gen pou vini nan leta ap reflechi. 7 fois 77 fois en vain yo rentrer dans le volo bien l'état sanction sanction barré yo barré yo parce que t'en es bien c'est l'argent peuple là la, oui Petit, yo wap abdi ça eh, ça juste là t'en es bien ça avec l'argent peuple là la, oui Petit, yo dans gros l'école et puis il y a fa ou chez nous-mêmes qui en bas c'est l'agent peuple là la, qui vaille petit, yo sécurité de bien, c'est l'argent peuple là la, oui, yo prend yo rollo. Il a pour les gros machines blindées, gros machines et puis vite yo tout noué, même mon ba ka w en deux machines C'est l'argent peuple là la, oui. Ka fait au dormi dans gros kay, dans belle piscine. Me dis ami dali, quitte le marché frère, t'as pris dali, quitte le marché. <laughs> et viens nèg yé dali, quitte le marché, quitte le marché. Parce que Jean bagaille là, bon mon petit bagaille. Ouais, Jean y a aller là. Se san pitiye pou n kape, san pitiye De pou soti nan fami, volok se voloye Se vre ke n ka di tout boui, an matyer penal, la responsabilite e personel. Fami volo, debou sotnen, fami volo, volo e. Se koun ya volo a la mod, volo sou moun. La Nan tan lontan, volo pa jam sou moun. Tadebyen wil nikte nou fre mwen. Nan tan mande papa, mande monsie chenel el tap leve jen ti gason, si volo te la a la mod. Se koun ya volo sou moun. Tout chev gang kap teorize n la, yo tout gepitit. Koudia, natale parce bon bomb d'onti bagay. Nan niveau réflexion yo, pagin réflexion comme si euh, de yo de mesure. Pagin comme si yon la ki parait en ovale, en oblique. Ou comprenne ça ça Sa di, fok bagay e était egal ego. Eh ben, talé la, na, we, yo sanctionné pi ta, ti la mano, eh n'a, n'y mba. Non, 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 comme si, ti moun sa yo, se la jambadi chon grandi yo. Bon, ouais sanction vi yo, parce que c'est l'agent m'a dit chon grandit ti moun sa yo yo fait à tout m'a dit chon en de gwen yo Yo tout di yo pas vinn rentre pas vinn comme si pas vinn continuer contaminer l'autre ti moun l'autre côté rete côté papa m'a monter ya rete là ou, nan ou vin la là na merde l'autre moun là ti moun qui fait dans pays pas qu'on a rien bagaille voler nous on allons vinn là vinn dans même l'école avec yo dans même l'église et puis sans vinn contaminer timoun yo là

un eh, bel hôpital nous été construit que nous avons brassé l'argent payé. Rétez là, rétez la pays. Quand on dit la la, la mm -hmm. nou, pap, mm -hmm. la. nous ne pas. Rétez là. C'est-à-dire, dans belle école où tu construit avec l'argent mm -hmm. eh payé, quittez Pita ou l'école là. Mm Vous -hmm. comprenez ça Dans mm -hmm. belle commissariat où tu construit construit. Mm -hmm. yeah pour te mettre la police dans pile matériel l'État, t'es des missions pour t'acheter ou pas t'acheter t'as l'argent quitté puis t'as là il y a bonne sécurité t'as vu dans le combré puis la y là y a tout le côté au passé va y a la nan là dans toutes les toutes tout marché public toute petite petits qui ont envahi tu comprends ce ça je dis oui je sais depuis les petits 4x4 tu dis oui papa tu tambour en pile tu commencé fort à battre tambour M de koman se degaje m la. Jiska prezan la, si m yon tambou la, m ap tekel seryezman. M eh, wapren eh, samdo. Papa m te kon bat tambou anpil. Sofye kon bwe tafya tou. M pa bwe tafya. M pa kapren alkol telman. M ka pon ti biye kon sa pou chelbe. M pa apren tafya. Papa m de kon, kon bwe e, e, tafya. M sio te kon bat tambou. M de koman se kon bat tambou. Le m sio yon kote li do. E, piti tig se tig. E kon sa ba la e. Piti tig se tig.

Bon, m'gfè suis Et il ça dit, jamais 203. Gade Regardez qui est-ce qui est dans le dos, monsieur. Regardez l'image gade sur l'écran. Regardez <laughs> qui est-ce qui est dans le dos, Jean-Max Belrive. À <laughs> cravate noire, à costume noir, chemise blanche Regardez qui est-ce qui est dans le dos, Jean-Max, là boue. Regardez bien, là-bas. <laughs> Pas de problème. Eh bien, écoutez, je Jean-Max Belrive. quand monsieur, là, qui t'a parlé de... Paske yo te komanse woproche l, sena te konvoke misye, paske yo tap chèche konè, ki sa ba alanyè, ki an pil ba ekap di, etyetera, korupsyon kap fèt, gagot, kap fèt, epi yo tap esè yi pose misye kestyon. Bon mwè si mda jan wè ekstrè nan intervensyon Jean-Max pou nou, eh, ki sa misye te di, Et M. Gomba, il te dit qui est intéressant. Monsieur te souhaité que pour le cas dormi bien. <laughs> eh bien, Jean-Max, ça de le montrer dans tes petit M. te souhaitait pour le dormi bien. Mais il y a que Jean-Max te oublie. Souvent, justice là, lente. Ça dépend de qui dossier à traiter. Enquête, vous capable prendre temps. Mais vous abouti quand même. Ça veut dire que si Jean-Max te souhaitait dormi bien, c'est parce que a des doutes. J'ai l'œil pas Ah... Bon, oui, ouais, monsieur, là, bon... 2017, j'ai bien frais... C'est sûr que depuis hier soir, là... Monsieur commence à pas à manger bien... Monsieur pas dormi bien... Monsieur commence pas faire à faire vie et rêve bien... <laughs> so, mais j'en perdu du sommeil, sérieusement, là... Eh bien, écoutez... Jean-Max téguin Senti que l'œil eu bien... Qui ça, Jean-Max, s'est déclaré En allée, 12 juillet 2017... Jean-Max Belrive... S'est convoqué... Par commission... Anket ki tap travay, komisyon etik la sur tou, ki te gen nan tet li a l'epok senatèr e valyèr bou plan, yo te kontinu ap tende an pil gro fonksyonè nan l'Etat, ki te patisipe nan gestyon fon petro karibè ya, komisyon sa li te vle felimye sou dosye, kote ke yo te tende Premier Ministre Jean-Max Belrive, ki li men te pale, mi se tap ekspikey. par bah, quelques détails sur la gestion. Après, il y a la commission. Hein. Sous question, ça. Côté que vous avez passé plusieurs heures à discuter sur l'agence. Écoutez la société. Ah, en même temps, extrait dans l'extrait, dans l'intervention, Jean-Max. Bon, oui, vous avez des contrats de gré à gré. C'est pour ça que tu avez une loi d'urgence. Pour que vous m'ayez fait avancer. De... Avance, ah, tout est, est là, quotidien. Monsieur, d'accord, tu avez des contrats de gré à gré. On nous le dit. Léon dit contre agré, agré. T'en de bien Marie Judith. Ay, Judith Judith là, on dame qui le Judith Pierre Narel, Pierre Narel Judith Fachampile. On comprend ça non Parce que nous dit Timonio, des prophètes dans la famille Volo dans le temps et dans le temps qu'on y a un temps moderne. Et eh, Judith, temps moderne Judith. C'est longtemps d'où des prophètes dans mouvement Volo. Yo d'où c'est Volo ou pas même ti pas votre café dans le bloc là, mais qu'on y a de bailler changer. Tenez bien oui. Eh ben écoutez Jean-Max Belrive te dakor pou lte siyen de kontra gri agre sou baz urjans e se konsa negyo gaspiyon paket l'ajan an l'Etat. M souje negyo gaspiyon 5 milyon ou bien 5 milyon de goud pon siklon ki te pase. Lou an la mot, ne ou pa jen bayan ken eksplikasyon sou l'ajan, non? E, majorite gouvenman, le ou m sonje genyen a... E, Marie Lunise là, Lunise, artiste. Comment monsieur est-il Je monsieur c'est cousin Martelly, oui. Monsieur est éclatant, bagaille, dans le pays. Il ça défend pile par là-bas, Quand monsieur Abdou, il y a des gens tout ego. Tout oui. Les gens qui ont pour qu'on fasse le Il y a des Monsieur Abdou, il y a prié pour qu'une catastrophe vienne. Pour qu'on fasse l'argent, soudonne. donne. Donc, question, urgence. Le ou dekrete etat di urjans, son fason a gofè kop pi bien apè ya wè. E yi vene a tèdè biye, ent lo a mou yèl Daniel, jèm pa konè, si klon sèndi Mackinson berjè. Tèdè wè, oui. sa mè di kè, ke... ekoutè, se yon nan bagay gouvenman wè utilizan pil pou yo fè l'ajans wè do mwen ma vò wè. Dekrete etat di urjans, Richard Moss mwen kwa monsye relè. Mersi Mackinson, a moun gen, ou son jeti bagay wè mèm? Richard Moss? Mè son verite monsye te baye. carline sentiment parce que pour ne yon qui si des contrats gré à gré qui ça ça veut dire ça sa dire sans appel d'offre Ne besoin de faire un pile fois ces 10 ans besoin de faire comme et puis c'est comme ça tout vaste corruption en c'est comme ça vaste corruption en si un contrat gré à gré contrat gré à gré si un contrat gré à gré sous prétexte que il y a état d'urgence qui est déclaré sous pays ya Epi la jap brase sou tet nou. Gen neg se le gen inondasyon, gen siklon. Se le sa ou fe kob sou do malerez nan peyi ya. Ou pa kon sa ou, pata, ou, pata, ou pata, men. Heh, en la ou chel matye 7000 ya. Men sa tene bien oui. Sa di se kon sa neg yo brase peyi ya. Tounen la kot, kote ti djon. Kote ti djon. Tounen lankon pou peyi, akote Jean-Max Bellery. Bon, oui, te genè konta de gre, gre, se pou sa te genon lwa di jansi. Pou kem te fè kafè avansi, se yon sèri de bagay. Lò koun ya, parlement votè yon lwa pou moun motorizasyon fò, se yon sèri de bagay, pe koun yon di apam wapò ou fè ba a yo. Ou ka ti sa ou vle? Non, nan, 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 mèm ti an jenèral, nan bav le bane de wapò, l'atotu se wapò don komisyon etik pou fè wapò. Sou wapò, se wapò, wapò komisyon epi mdyou ou touche disco. Mpou seman se ko pa ka fe spekulasyon, son poeminisme yè, son komisyon, sénatorial qu'il a, son institution, il minimum de preuves pour ou pas être parce que comme si il y un point. cobre donc il faut me faire cop. Donc dans le pays, il y a un problème moral. Les gens me oh, si est pour 20 millions de dollars. Il ne faut pas dire, je ne pas faire comme. Moi-même, je me bien chaque soir. Et je me dis, continuez bien, je bien chaque soir. Je me dis, madame, petite, je me bien chaque soir. Je ne suis pas capable de parler pour l'autre monde. exemple la, de sa m feb pandan m te pou eministre, pandan m te eministre m pataje avè nan m te eministre m ka ou fè kakot seans kèm fè la m m di bon, senatèr m pou plante jitè an fas m m di dan depakman nord-ouest, m pa fè 15 pon pou sou l'agent Petro Karibè sou l'agent ki pati an fumè, non lè nou fè route, Saint-Marc, Gonaïve tan depakman, senatèr la Tortue sak l'agent Petro Karibè, sa pa existè lè m te pou eministre 1.5 milyon moun ki te rembatante 1.4 uh -huh. milyon rale Oui gen 800 milyon moun ki soti Ki ki te nankan uh -huh. toujou Mwen se 700 milyon ki soti Mwen mou kafe bilan de sa mwen fe Koum te kafe plus, peutet Koum te kafe mye, suman Mèk mèm vole, son mèm vitim, gen eksplikasyon pou bay. Depi mèm te aksepte mèm te minis, mèm te preminis, pou mèm aksepte mèm toujou gen pou bay eksplikasyon. Mèm pa ki te mèm spekule sou sa mèm fèk mèm konèm pa fèk. Mèm pou eksplikasyon, jousk aske lèm mou, si yo banèm eksplikasyon, mèm toujou bay. E konyasyon mèm vin avèk on eleman de preu, kon mèm touche on gout ki pa pou mèm. Vin avèk. A le problem, e ba pa vin aklik la. E be yo vin aklik yo konè. A di Kouni a sa vle di ke, e sa te fò, wè mwen d'akò, jistèman, avèk ti intervensyon Willow Joseph te la gèr, e nan nou bezon plis prizon apè iya, nou bezon simetiyan tou, nou bezon plis simetiyan, sa di ke, a zè jen bagè la pralè la sosyete. Mwen mwen m don ti bagè, se pa paske m sadik, ou bien m pa gen, m pa humè, nan nan nan, oron dre, mwen trez humè, se paske m humè, M ap reflechi a kantite moun kap viv nan teritwa pe diyo. Tane bien, se paske m trez humen, oui. Kou nou re do a di, ou oh, fache, paske tete, ou pa da kwa vem, ti moun yo bagayen pou a, me bom do ti bagay. Ou kontre, se paske m trez humen, lukner fertil. M ap reflechi a, san, san dirad azul, me mersi, m ap reflechi a kantite ti moun kap viv ka foufeu ekipa kadomi. Ma brefleshi ak kantite paran ak timoun Jusk aprezen l'ekol ouvri Yo pou koka vwe pitit yo l'ekol Timoun sa van pistache Ma brefleshi ki sa nesmi maniga pral fe ak pa Ak timoun sa yo, ak paran yo Kantite profeseur ki abandone, ki tombe an babal Map gado jen gason ki gen lè chili, ki gen frel Nèk yo ekzekute a Mariani Le seble fe kem chote nan zon nan Il al leve, il al habite, il al vive Li gen kade nan zon nan Na yo telma pete kou d'bal. Monsye kitè. La la, li de san alerite nan chanm kaj. Gresye. Monsye pa ka vive nan chanm kaj la. Avèk 5 timoun kèl genyen. Monsye genyen lè le leve. Samblè ye a ye maten. Paskè se maten am tap gadi ba la. Am pa kon ki lè exat sa pase. E pi monsye, mèm pa pa dap li bagaj nan zon nan. A di pou lè metè minut. E pi lè genyen vye del ko la kaj li. Kèl bezon chanjè telefon ni. Li di, le fe ke senti gon ti kalmi yo, dil gon ti kalmi nan Mariani, li leve la lakay li, pou la al pran vie del kowa. E pi msye pat konen ke zon nan, menm sou pa we moun la dal, men chef yo ki kontrol li. Ad nepot neg ki rentre yo ki kontrol li. Pandan msye vini pou l pran del kowa, se gade l gade l we neg paret sou li yo prante sou li. E yo pran telefon msye, e maf tou voye mesaj sa bay tout moun yo malowezman. <laughs> se la ane vivey, Même si tu n'as pas voulu te téléphoner Et yon, ouais. bien, ouwinel, que tu as vérifié si tu n'as pas contacté sur le téléphone Et on tu as vérifié tout tu n'as pas contacté bien ou Brunel Est-ce que tu pas un contact policier sur le téléphone Tu n'as seulement vérifié sur le téléphone monsieur Tu a well, un contact qui ont policier Peut-être que c'est ça seulement monsieur, pas vivre encore Dans l'immédiat tu as assassiné monsieur C'est ce que les so, gens pensent Ou même pense pensent eh, que tu privilégies au barou Ou même seul ces si privilèges individuels, moi je pense pour des millions d'Haïtiens qui ont une grande difficulté. Ça ne va pas les mêmes même réflexion. Vous prend ça? Ça ne va pas avoir Wap panso mèm pon ti zami ou Wap panse pon ti privilej kote genyen Nan konsul la nan ambasad Nan tel ministè Gagot, goun skandal an frans la Nèk kap volo l'ajan nan konsul la Nan wè mwen nan ambasad d'Haïti a Paris Nèk kap volo l'ajan Se korupsyon total Wap panse ak ti privilej sa yo Mwen mèm ma panse pou tout yon populasyon Ki an difikultè Donk se dè refleksyon diferant Sa lè di ki sa ? <laughs> Jom souvan di el, se pa kont nou gen ak peson moun. Koun ya wè ma pale de Jean-Max Belrive, pwiske Jean-Max se zanmi yon ou fache, ou gen dwa panike, ou dwa mande, wò, gen pil kou moun kap jouri mla, kap fe kout san, bovi san, ou nek sa, na pale tout bagay, li pan se son a fen liye, ou gen ta priye pou mouri la. Paske ma pale de zanmi yon, de tonton, yon, de papa, ou de mari, ou de menaj yon. E tout bagay pou, de patron, yon, moun ki bo manje. Mais ça, c'est où Moi-même, je défendre une cause individuelle. Moi-même, je une cause collective. Parce que ma pensée, pendant que je réfléchis même peut-être pour ce privilège qu'on a perdu, ou bien on pas besoin encore, je ma pensée à des milliers de compatriotes, là dans la saline qui est en difficulté, là dans Cité Soleil qui est en difficulté m'a pensé à quantité par an Timoun, qui ki nan des bouquets pa ka fonctionner k'a quitter kayo alors que nèg yo gen l'argent dans main yo pour te garantir sécurité dans le pays a l'argent dans main pour te renforcer ou pour te venir retourner l'armée d'Haïti reformer police là ba yo moyen etc. ça veut dire que ba yo en pile bon retourner sous yon antique sous Jean-Max Belrive. et m'a dit Se paske sosyete apajem apresye vale an peyi ya Jean-Max Belrive, monsye son neg ki te deja genyen yo interdiksyon ki la ge kontle Genyen juj instruksyon Jean-Wilner Morin ki Jean te interdi Jean-Max Belrive kom preminis al epok, ansye preminis pou lte kite teritoryo nasyonal Monsye pat kapab kite peyi da iti Magistrat jean wilner Morin qui t'a mené un dossier ça, pour qui ça s'oublie C'est pas seulement corruption, Petro Caribe, non C'est pas ça, et non C'est pas corruption, contre bah, contre agré, agré non C'est pas question fonds d'urgence, non Monsieur Teguin interdiction pour le pas quitter, pour quitter le pays d'Haïti. Que juge jean wilner Morin t'est pris compte lui, c'est parce que magistrat t'a instruit un dossier qui, te concerné Alex Gasson, qui était concerné l'assassinat, Alix Junior Gassan, qui s'était administrateur, ion film de construction, ainsi que Juge Laté interdit Jean-Max Belrive, qui était payant. C'est parce que dans le cadre de l'enquête que Juge la tap -mené, non, Jean-Max Belrive t'est cité également dans la disparition, ancien directeur, de la commission nationale des marchés publics. CNP n'a parlé de Robert Marcelot. Monsieur qui t'est porté disparu depuis presque dix ans. Donc, magistrat Morin à l'époque-là, t'es instruit, directeur service immigration, immigration, et immigration, pour ne pas quitter Jean-Max Bellerive, quitter le territoire national, la, par quel que soit moyen, dans une ordonnance qui t'est prend en date. 18 décembre 2017. Ordonnance la évoqué, procédure d'information ouverte et suivi contre le nommé Wilner Valsin. Wilner Valsin, monsieur t'es inculpé comme une qui t'a dans complicité pour participer dans un cas d'assassinat et acte de corruption au préjudice de l'État haïtien. E m bral din talè, ki es ki te Wilner Valsin, m wè gret ke m pa gen tan, metè imaj misye sou ekran nou. E lè studio a fini net, m bral aranje nou pou ke, gadi aranjou an fò tra vè a distans avèm, wè fò an chèchou an bon ti diyon orijinal a distans pou ka jere bayou. On wè an depi n bezon ti imaj, pandè nan pale, one klik, epi me imaj la. Bayou bon nou ti bagay! Se pa ba nou kap kreye nou vel yo nou, achiv yo la. se paske la presman ki pren responsabilitel. Sa le di ke, juj jan Wilner Morin, te deja interdi monsye ki te peyi an, e o tap anketen sou li sou korupsyon e asasina. E yon nan moun ki te enkulpe nan kat dosye sayo, se te Wilner Valsin. E mpral explike n tal le, ki es ki te Wilner Valsin. Parce ke, Wilner Valsin, monsye te ansyen asistan, Jean-Max Belrive. E msye te travay kom direkteur adjouen nan minister planifikasyon Jean-Max Belrive kom pou e minis A l'epok tap dirije E msye te okouran te informasyon sa A loske li pat notifiye juj la Toutfwa, ordonans juj Jean-William Morin Li pat vreman indike ki motif interdiksyon wa Men, bon, se se lè kage tan fè, mi kompran. Paske, mi sè tap anketè son dosye, ki te gen pouwe ak asasina Alix Junior Gassan, ki te administrateur an film de konstruksyon, e pi disparisyon ansyen direkteur Komisyon Nasional Marché Publikyo, Robert Marcelo, ki jiska prezen disparèt, e janm te dilièr, non nan youn nan chev gen, nan site soleil, ki te site Dans le cas d'assassinat, si c'était Amaral clonat Écoutez, le juge Jean-William Morin était prêt à l'interdiction de départ Ça contre Jean-Max Belrive. Monsieur était intervenu dans les médias, Je me jusqu'en mai 2017, si je ne me trompe pas. Monsieur était dit que. Monsieur même parlé avec le nouveliste à l'époque. Monsieur était dit que l'interdiction de départ, ça il estimait que. Eh ben, ça rentrait dans le cadre ou bien ça fait partie de un lynchage. yon harselman ki totalman ilegal kont li. Alos ke Wilner Valsin, enkulpe pou komplicite d'assasina, sou ki es, sou Junior Gasson, ki es Wilner Valsin teye, msye te asistan Jean-Max Belrive. D'apre sa li menm an kwa li eksplike, msye di ke dosye sa, se tan kou yon me li me lo, ke l pa komprenne. se menm le sa tou, nan menm ka dan ket ki tap mennen sou dosye sa a, genyen ansyen direkter CNE, an, Centre National d'Ekipement, Jude Celestin, ki te egalman ansyen kandida la prezidans, Jude Jean Wilner, te tende msie tou dan ka da fe si la. Yo ta pose msie kestyon ki sal konnen sou disparisyon direkter Komisyon National Maché Publikyo, Robert Marcelo. Gen lot moun pa mi yo yon responsab yon fin kirele seko sa, e ben, juj la, te tende tou nan ka dan ket ke Genye, l pap mene. Genyen, al epok, ansyen bouwe minis Gary Coney, sou administrasyon brezidant Michel Martelly, juj la te tende, misye tou. E sa te fe, konen, kwa m don ti bagay? Mwen men, m pa konen, juj Jean-Willem Morin. M pa konen, euh, Hans Jacques, zanmi ULCC ya. Je ne pas qu'on ait coucou mon Jean-François, que je n'ai jamais Mais pour me citer ça seulement, c'est quelques rares moun qui, bien quelques bagages que vous réalisé, qui méritait apprécier, qui méritait féliciter. Dans un système ça, là là. mais pas facile pour apprécier ça qui bon. Parce que l'idée, c'est déstabiliser, c'est détruit, parce que immédiatement, ouais, guédois, je dis à la... Vivte te, te bon bagay Paske m pale nan sanso Si demen la mga londos yet konser Ne zanmi ou proche ou kandida ou Li de ou, e pou atakem E se konsa nou febe ya <laughs> Sa le di ke nan ka destruksyon Juge Jean-William Morin Li tende tout moun ke l doye tende Nan ka denket ke l apmene E se sa ba alenye Juska se li abouti ak On ordonans E nan ordonans sa Li te menm mette yon interdiksyon De depar kontre Jean-Max Belle Rive. Paske jvi la te gen, enformasyon kler, Jean-Max pata inosan, nan asasina, plus disparisyon, si troyen si la yo. E ben, yo te tende egalman, gari koni, sou dosi asasina, Alix Marie Junior Gassan, 24 fevriye 2012. E disparisyon, Joseph Robert François Marcelo, Monsieur, c'était ancien coordonnateur général, commission nationale, marché public en dans le pays d'Haïti. Dans le dit à l'époque, monsieur, on est très sage. Monsieur est très sage. Monsieur, monsieur les matelites ont humilié Arnel Bélizer. Ils ont fait ça. Ils ont humilié... On est... Où un sous sous ça? Vous comme ça. humilié. au l'aide. Les matelites humiliés, humilié, monsieur. Alors que monsieur était encore député en fonction. Monsieur était en mission en France, pour le Parlement haïtien, et Martelly décidé pour faire marrer, monsieur, c'est pas ben grave, oui, Martelly décidé pour faire fouquer, monsieur, et puis au premier, monsieur, il allait droit avec le pénitentiaire national. Alors que qui est en LD à l'époque Parlementaire, député en fonction, pour toute jeune capitaine de la, même sous taquin un parlementaire, en flagrant délit, comme commettre en action, sous car maîtriser ou supposé conduire Menel devant Chambre li appartenu. Si son sénateur, ou Menel devant Assemblée sénatoriale, ou Menel bay sénateur, ou Menel bai président sénat. Si son député, ou Menel chambre député. Ya. On dit le sénat et la chambre des députés. On dit chambre basse, chambre haute, souvent il y a qui dit chambre sénat. On dit le sénat, on dit la chambre des députés. Ça veut dit que là... La, la société. Eh bien, Gary me songeait à l'époque le SA... nous était dans RCH 2000... avec Marine Herland de la Motte, Eh bien, l'autre fouqué en Bélizé... pour l'ode. Eh et me Gary Koni, Monsieur c'est qui te prend décision... décisions. Car en bas et qui dit policier attention, c'est un député, son parlementaire en fonction qui nous mène là, donc protéger Monsieur etc. Donc, mentalité voulait humilier Monsieur et au bras même en ça dans Jamel

Fond du galéteur, Shivio là. Quand c'est un minute, les bons messieurs tout de Ça met la dans tête, oui. C'est bon, nous avons galé. Une bille, une tovini, Ashivio là, mettez là. Il faut songer au cerveau alcool final et dit non, j'aime toujours mettre là. La première frappe est mauvais rêve qu'a fait nous commencer grand mon nous mettre là. Mais n'a n'a n'avancé. Ça veut dire que donc Gary qu'on était à l'époque là, il toujours disponible pour répondre aux questions la justice pays lui ainsi que euh, le Parlement haïtien. Donc c'est ça Gary Kony te dit euh, rapidement. Donc les euh, après que au fin de temps des messieurs, pendant plusieurs heures, euh, ben gagné euh, qui est ce maître Samuel Pierre qui te fait quoi que l'interrogation était déroulée dans un climat serein donc toute était bien passée etc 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 donc euh, que Monsieur Kony il était disponible pour la justice donc, dans le cas d'instruction, ça, le euh, juge Jean-Wilner Morin était déjà attendé plusieurs moun là dans parmi eux, <coughs> qui ancien, qui est député Gary Bodo, et puis qui gagné pendant deux fois le temps de Gary. Eh, ça m'a dit, là où est n'y dossier, monsieur, il dossier, lui, là, il y côté pour l'aller, là, la il est sous piste pour l'aller, oui. Monsieur, tante, même Gary Bodo était tenté dans l'époque, ça, dans le cas de dossier, si là. Maintenant, on garde Wilner Valsin. Pablier, monsieur, dit-nous que, Wilner Valsin ke n tap pali de li ya, monsye se te yon eleman important pou Jean-Max Bellrive. Wilner Valsin wapwe nan ordonans juj Morin te soti ya, monsye te inkulpe nan kad dosye si la, ki genpwe ak asasina junior Alex Marie Gassan. Al epok, Jean-Max Bellrive te minis planifikasyon, men se Wilner Valsin sa ki tap koupe rache pou li ya. E se le gari koni vini non laps de tan, misye pral, paske goun anket ke, e, eh, gari koni da pral mene, ou dit, pou gade sak pase, ouais, Coney, Martelly, e kon sa nek seryou travay, ou e gari koni, mou egret ke marteli, maloureseman, te bezon umilye, misye, el pat bal tan pou lete travay, sa de kari ven la pren la komplon pren la yo. Le gari koni vini, menen, nan ou dit gari koni fe, e, M. Abral Monté avec yon film construction qui relaie JNJ, JNJ Construction. Et non d'Abral Jouen Souli, c'était un certain de Milford Augustin Echo. Et J&J et Construction ça. qui t'a recevoir 13 pour près de 6, 6 millions de dollars. Alors, 13 dans 16 contrats qui étaient parafé le 12 mai 2011 soit deux jours avant l'investiture du président Michel Martelly. N'est-ce pas intelligent, oui est que Avant Martelly vini, ils ont fait un dernier coup, <laughs> ils ont fait un dernier crasé. Ou pas, <laughs> de va dire que là-dedans. Donc, puisque Belrive Rive ça dit, préval pour le mettre pouvoir Martelly, ça dit, avant que Martelly vienne installer comme président, Belrive Rive fait un <laughs> dernier coup. Et N'est-ce pas souvent il fait ça de manière intelligente En de din sa avan yer nou emisyon. Me, me, bon ba nou ti detay sou koman nèk yo fe korupsyon nan BIA. Rapide. Nèk la gen do a lider de parti. Ou bi nèk la gen do a minis ou gen senate. Ou pap, jèm wè, nou lò ken kote kom nèk ki nan korupsyon. Pou di nèk sa ou, e nèk ki pi serye. Mantò, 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 mantò. Mantò. O kon sa lèk la fe? Li pap a re nol. Men li, li nou me ti jòj nan boat la. E se, sa ma dan to to apè la. Ou e bo djab? San dewi, li pa paret tet li, epi il nome ti George nan boak la. E pou kon sa ti George fe, ti George gen pou misyon chak vendredi pou pote la ajan ba li. San kontrol, oui, wi, pote kop bay. <laughs> Madou goun skandal ki eklate la nan, nan ambasade da Haiti a Paris la. Yodou, ne, eh, la ajan ne gyo apren la, ne pot 20.000 euro chak mwa. Sa le di ki sa? sa se konsa ne gyo volon nan peyi ya? Nè a gen dwa miniswi Ou pa pou akote non l site non bagay Men l nome ti Joseline Chak vendredi, chak wikend, chak de semen, chak mwa Ti Joseline gon, gon sak l ajan pou l pot bali E se kon sa ou krasi pe ya Sa le di ke Avan denye kouwa Piske se Wilner Valsin Ki se reprezentant direkta Jean-Max Belrive Kap koupe rache pou li yo, yo kone ke ou pralou met pouvoa Ke Michel Martelly Quand même, il prend le premier ministre. Avant de passer Michel, il signe un dernier contrat. Et il n'importe 6 millions de dollars dans le contrat selon l'information qui disponible à l'époque. 16 dans le contrat, il a le 12 mai 2011. Alors que Martelly a prêté serment 14 mai 2011 que intelligent, monsieur. que intelligent, monsieur. Est-ce que vous comprenez ce que je là? Martelly pral prend parler le 11 mai 2011. Négio pas fait un contrat pour plus passer 6 millions de dollars. Ou bien à peu près 6 millions de dollars. Alors que y'a 16 dans le contrat. Qui pral sien. le 12 mai 2011. Soit deux jours avant l'investiture de Michel Martelly. L'homme dit une Haïti difficile, non, c'est une blague ma fait. Kounya, qui ce qui passé C'est ça de fait. Quelle est la faute de tout retour ça? Nous sommes en intervention, dans l'intervention jean à l'heure Là, on a questionné M. Oterelel en 2017. M. Pralé dit que le chef de l'État actuel était au courant de ses contrats signés peu avant son entrée en fonction. M'pavle dit, c'est une accusation, non? pas dit ça, parce que, bon, d'un petit bagaille. Parce que, nest tellement mal, comme si, euh, intelligent. Les brasse l'argent, entre eux, n'est pas de bagaille qui arrivait. M'pavle dit que, comme si c'est une accusation. Mais attention! N'est-ce y a yo? Avant Michel Martelly, prend un vestitule comme président. Alors qu'en 2017, lorsque le parlement a convoqué Jean-Marc Spaudet en demi commission de travail sous affaire corruption, côté Évalier beau plan tape dirigé, après rapport où il a tortue si ton paquet de qui n'en vole l'argent P3 a déclaré que, Michel bon, il m'a dit, dit Michel, mais il a déclaré que, le chef de l'État était au courant. Est-ce que c'est une diversion ou bien est-ce que son forme pour te accuser le président? Parce que le contrat était signé deux jours avant l'investiture de Michel Martelly. Est-ce que nous comprenons ce avec ce là? Alors ce que le Kounyela, l'enquête a continué, commission dite la pral rapporté que Pas en quelle information qui était disponible. À propos d'un ingénieur architecte qui s'était lusma et kote msye Siyen, o nou de yon film ki rele J&J Construction. J&J Construction. Msye Siyen trez kontra avek Jean-Max Belrive. Onè e ki Siyen trez kontra an wè minis, alòs ke bagan ken kote yo jwè nan ken informasyon disponib sou msye? Pa yon voblèm. Sa ki sinfi ke kontra, gen yon kontra, ki pou yon montan de 6 milyon de dolar, kontra sa tasiyen entre l'Etat Haitien, e yon ekonu. Paske, yo cheshe wahan nan ken detay sou li. Koun ya lè ou kontinye bouske detay sou kompa iya, yo jwen ke kompa i sa, nan ki sou li ya, se preval Belrive. E se valsen tek reyel, sou nan Junior alias J.E.J., pou kapap detounen e blanchi la jan. Koun ya ki sa t'prel paret pi grav nan dosye ya, sa devyen, le go touye juji, devan sen kwen, yo touye misye, paske yo pe, pou si juj mou re tan mette misyon bakon, pou non misye pa cite. <laughs> din nou, moun nou ti bagay, konbyen tan map din nou Haiti son peyi difisil. Nou pa vle kwe ke peyi ya difisil e komplike. Ekoute la sosyete e, Alors, ce que, et pas, c'est pas, c'est jusqu'à présent, oui. Ministère planification, c'est un gros ministère lié. Jusqu'à présent. Ministère du plan, son gros ministère lié. Écoutez la société. Parce que, qui ça n'a fait à l'époque? utilisé le ministère, ça pour capable, sous des parlementaires, même journalistes, tout, pour ne pas parler de dossiers. Ça veut dire, le fait que ne pas que, Ministèr planifikasyon son gro ministèr Nèk yo ap blanchi la jan Yo ap gagote la jan Kou nèk yo vin pou mpratik Kèlke swa nèk ki vin la Kom minis plan Ebi li, li, li alè nan pi aè la <laughs> Sa mè di ke, tèdè bien Belrive pasè la dal Laurent Lamotte pasè la dal Aviole Fleurin Pasè la dal Jude Hervé Dey Dan, e yon nan neg sou al gade nan detay kabay Sou la ajan Petro Karibea Premier neg ki yon nan gagote La ajan sa, se ansyen minis planifikasyon Jude Hervé Day D'ayor, la justiste tap kestyone misyo deja Sou zafen Petro Karibea Gonjou na kompren Paske mdi nou mwen men mkre enmi pou milan deja men fò gen de vwa ki pale pou pe y a kompren. Sa ti lò wè koun y a, Amerike ap banon ti lòs yè, ap banon ti kout mè. Pa panse ke, se kom si paske Ameriken, bo, da yon ek sa oub, telman senvi Ameriken, yo telman util Ameriken, Ameriken wè la vjom fè wè anyen kon sa. Se paske blan Ameriken gade yo wè anyen. Valer yo sen lwi pose m kèsyon sa jodi ya. Va, ve wakre alteri lem, pou n fò n ti pale, sou sanksyon yo. E mi jwa dim ke men, Es gen moun ki pre al panse se injerans. Ndi atansyon chef la. Tande bien fre mwen. Injerans nan ki sa. Bo, oh, ok. Bo, lè nou di men injerans. Debi ki lè peyi sa pat gen injerans la don? Debi ton dat nou livre peyi ya? Eleksyon ap fèt nan peyi ya. Se nou lè le OEA vin konte. Paske ndi AIC ah, maron konte. E ba, ki, ki injerans? Jodi a la. O ambasade deside par son minis Lord John Vlae. <laughs> si, de ki ingerans. Bon, koun ya, le voisin gade lwen dan ka ou sal se pousye. Si l gen bon ke, li gon vie mop la, li gon vie bali. Li vin la, li pason vie bali nan ka la pou. Ewa, wè nan li nval kou. Si, li wè ke ka la sal. Ebu, menm li wè nan la, wè apawese a bay blag sou, sou trotwa. Ebi, li gon vie bali la, pap fanyen. Ebi, e l vin la, li pason vie bali pou. Li e pason bali. Mbado, bon, bagay se. Menm, wè nan bay voisin sa. Mem monser de madan patron ap pren koui. Vwazin gade lwe chak maton leve, ou pren gwo machinou, e pou wale kwa bosal. Ebi madan mounan kalame, mem plevye rev sou li. Ebi vwazin ap bay kontwal, ebi ljanty. Ebi nou ve barye boule, di, vwazin, mwen barye ouvel la abon femel pou, ebi ljanty. Ebi sotan de yon vie rev kapati son barone. Sa le di ke, le ou e la kousal, Kou ian, nou pa gen moun. Vwazen ba antikout men. Nou kras e pe yan prital. Koun ya blan gade lwese volo, selman kap dirije pe iya, nou pa panse pe iya. Ebi li bamba antikout men. Daya, chak sa, a yis nye fe nou dil babon. pa bon. Ou e dosye si ma di la? Ma palo do dosye, depi 2017. Ke juj Jean-Willem Mourin, tap travay sou li. Men ou minimize l. Men kousè blant palen di bravo. Sionde. Ou mwen pren zan dou? Eskotan de Israel Emmanuel? Sa le di ke la sosyete. Sa kap pasre la l babi di. Men ou nan gwo bagay kon genm di nou se la korupsyon, se l impunite. Jodi a sin davle we rezultat sanksyon yo, e ben se renforse sistem justis nou an. E bin ap kompren ki sa sanksyon ou vle di. Men se bou mdou ke neg sa yo, daye madame misye pa aisyen, Même Jean-Pierre ne Madeau, pas ici, mais c'est ça qui fait que si pas de position claire, Madame, Monsieur, Dominique, Dominicain, est. Dominique, il est. Est-ce que nous sommes sénateurs Barotiste, ça. barotista n'a pas de gros de gagner en République dominicaine. Monsieur, il a financé un paquet de leaders en Haïti. Pour une période d'élection. Monsieur, il est qui de travailler, il a millions en Haïti. Sans aucune explication. Eh bien, blanc américain sanctionné monsieur pour corruption. Baroutista, sénateur dominicain, ça. Haïti papiti la société. Mais il faut prendre un temps pour bon comprendre.